Bonswa fanatik, byenvni nan Enjeux Sport ou sou Alèv TV. Non pa mwen se Jean Rémy Saint Jean, mwen avèk Jameson Azor. Bonswa Jameson. Bonswa Rémy, bonswa fanatik. Men sa k pral fè esansyèl emisyon nou pou jodi a. Chòk ki va genyen nan Liga, Real Madrid kont Villarreal, Barcelone kont Séville, e an Angletè nou va gade Liverpool kont Chelsea, e answit na va wè meyè bitè pou 5 chanpyona yo. Rete branche, n ap retounen. Nou retounen fanatik pou n fè yon bat bouch sou ansanm match ki va genyen nan chanpyona majè yo avèk yon Real Madrid nan Liga a ki va jwe Villarreal an samdi e Barcelone kont Séville an dimanch. Jameson, ki pwonostik ou pou match sa Real Madrid vè Villarreal? Bon, pwonostik mwen pou Real Madrid Villarreal la Remy, se ke Real Madrid gentan pèdi devan Atletico Madrid, fòk Real Madrid de Xabi Alonso al dèyè yon viktwa nan men ekip Villarreal la. Paske pèdi yon match nan Liga a vle di kisa, Barcelone pase devan Real Madrid via viktwa l te fè a. Ke di donk, si Barcelone, si Real Madrid al pèdi, Barcelone vin genyen, l ap gon eka de pwen e 4 pwen de diferans devan Real Madrid. Men fòk Real Madrid de Xabi Alonso al chèche viktwa nan men Villarreal. Se ki se yon advèsè ki pa fasil pou Real Madrid. Advèsè sa pa fasil pou Real Madrid. Donk nou ka di Real Madrid 4-0 oubyen 5-0, Jameson? Bon, nou pap kouri di sa paske nou konnen ekip Villarreal la e menm nan semèn nan pou nou gade jan ke l t ap jwe fas ekip Juventus de Turen an, lakay li, li te fè 2-2 avè ekip Juventus an, kote Juventus te menm ap mennen sou li. Nou p ap kouri di sa, se yon bon ekip Villarreal. Bon, li rete pou nou wè match la ansanm. E Barcelone e Séville. Wi, se vre ekip Barça ap resevwa, ekip Séville ap resevwa ekip Barça. Se yon bèl match. E menm ke Séville pa reprezante sa l te reprezante oparavan, men Séville Barcelone an tèm de non toujou ret sa l ye a. Yes. Genyen tou m kwè yon Atletico Celta de Vigo nan dimanch. Nou konnen kisa Atletico ap regle nan moman an avèk yon Julian Alvarez en feu. E nou kapab di Atletico va ranpòte match sa, Jameson? Bon, e Atletico Madrid, nou kapab di, nou ka predi ke Atletico pral ranpòte match fas e Celta Vigo a. Se vre, se yon deplasman l ap fè lakay e Celta Vigo, se yon kote ki pa fasil, stad Celta Vigo a. Bon, nou jis rete pou nou gade match sa k ap vini an avèk anpil jwa pou nou gade match Atletico fas Celta Vigo a. Trè byen, Jameson. Men klasman pasyèl yo, fò n bay fanatik yo klasman pasyèl la. Barcelone ki premye a 19 pwen, Real Madrid dezyèm a 18 pwen, Villarreal ki va jwe Real Madrid, jan nou evoke l la, ki twazyèm a 16 pwen, Elche ki nan katriyèm pozisyon an a 13 pwen. Atletico konplete top 5 lan avèk 12 pwen. E 3 ekip ki nan dènyè pozisyon yo, Jameson, n ap di si sa ret konsa, se yo menm k ap relege nan dezyèm divizyon. Se Real Sociedad ki genyen 5 pwen, menm jan avèk Mallorca ki genyen 5 pwen, e Girona ki an tout dènyè plas lan ki genyen 3 peti pwen. Jameson, m ap sonje Girona te yon ekip ki te trè pwometez. E sa k ap pase Girona konsa, Jameson, ane sa a? Bon, ekip Girona, se vre anpil moun ap gade Girona e ekip yo te konnen Girona te gen sezon 2023-2024 la, se pa li Girona gen ankò. Paske n ap gade yon moun tankou Arthur Dovbyk, yo vann avè ekip Roma, n ap gade yon moun ankò ke ekip Girona te genyen, ki se ti brezilyen an ki al anndan City, Savinho, ki te vrèman itil ekip sa. Lè w ap pèdi ansanm de jwè ke ou genyen yo, lòt gwo ekiri yo ap pran l nan men w, ou vin p ap gen menm abataj la pou goumen avèk Real Madrid, Barcelone, dayè yo pi fò ke ou, yo gen lajan ke ou. Girona li priyorize lajan, men plas nan chanpyona, li di zafè l. Jameson. Pandan w pale de gwos ekiri, Jameson, n ap tou fon kout pye an Angletè, kote ke va genyen match sa a ki va opoze Chelsea vè Liverpool. E malgre Liverpool nan moman sa ap twote, li pèdi match presedan an, epi nan Lig dè Chanpyon li fè yon fo pa tou. Men kounye a, kòman w wè chòk sa a, Jameson? Ki pwonostik ou? Bon, match sa antre Liverpool e Chelsea an, se Chelsea k ap resevwa nan Stamford Bridge la, e ki tou 2 ekip sa yo te pèdi deja, pèdi depi nan joune pase a. Ki di donk, ou vin jwenn Chelsea avèk ekip Liverpool lan, 2 pèdan yo pral jwe ansanm, e tenan du tit lan ki se ekip Liverpool lan, Arne Slot dwe fè tout sa l konnen pou l ret kenbe premye plas la paske e yo k premye, e yo k premye nan Lig 1 an. Nan premye lig la, byen si, byen si. E se yon bèl duel antre Arne Slot e Enzo Maresca. Yon bèl duel. Wi, Liverpool dwe kenbe premyè plas li, paske n ap di li premye a 15 pwen, je crois. Epi Chelsea li menm ki jis anba, m kwè li nan uityèm plas la, Chelsea. Chelsea nan uityèm plas la. Chelsea nan uityèm plas la. Ben, nou panse se yon bèl match. Se fanatik yo ka atann e pran plezi ladan l, paske Liverpool, malgre de defèt li yo, men li toujou rete Liverpool. Liverpool, tout à fait. Ok, epi pou sòm lajan tou Liverpool depanse, donk m kwè ke Arne Slot dwe fè yon bèl enpresyon nan jounen suivant yo. Wi, tout à fait. Tout à fait, Jameson. Men ke deplasman lakay Chelsea an p ap dous. Se pa, non, l p ap janm dous. Li p ap janm dous, men kanmenm, e Liverpool rete Liverpool. Liverpool rete Liverpool, tout à fait, wi. Apre nou fin gade chòk sa, Jameson, antre Liverpool e Chelsea an Angletè, men ann fon kout pye byen vit an Itali pou n gade chòk sa ki va opoze Milan AC vè Juventus. Ki pwonostik ou pou match sa, Jameson? Bon, Milan AC Juventus se yon bèl match, yon bèl match pou fanatik foutbòl, paske Milan AC yo an jwa la, paske yo apèn pran premye plas la, nan jounen ki sot pase a, yo bat Nap 2 buts à 1. E sa ki enpresyone m se ti granmoun Modric, ansyen madrilèn ki anndan teren sa k ap bay plezi. Ansyen bon toujou bon. Ansyen bon toujou bon, pi wouye pi koupe avèk 40 an anndan teren an, ak yon panye yon moun tankou Fofana anndan teren an, epi Adrien Rabiot, epi se yon ekip Milan AC Allegri ap pase men pou l wè sa la fè avè l, paske nan modèl jan l renmen fè l la, 3-5-2. Se yon bèl ekip, men m rete la, m wè ekip Juventus lan se yon ekip k ap tatone pandan kèk tan la, paske lè yo pa fè nil, yo fè kèk viktwa, yo fè kèk viktwa pa entèmitans. Pa entèmitans. Pandan w ap di sa vre, Juventus li katriyèm. E se pa yon move Juventus ke sa, menm si viktwa yo se yon lè konsa li fè yo. Nou konnen Juventus. Juventus rete yon ekip blofè nan sans sa, bon, pandan kèlke ane ki pase la yo. Lè w ap tann Juventus fè yon bèl rezilta, se lè sa li pèdi. Ok, devan ekip ou panse ke Juventus pral fè yon bèl rezilta, epi li pèdi. Konsa tou, ou ka wè li genyen devan Milan AC. Wi, se foutbòl. Ou ka wè Milan AC toujou genyen Juventus, men se pral yon bèl match. Juventus fas ansyen coach li, ki se Allegri. E Igor Tudor ap antrene Juventus nan moman. Trè byen, trè byen, Jameson. E ann ta di Lalmay genyen Bayern de Munich kont Eintracht Francfort, epi Dortmund tou ki va jwe Leipzig. M panse se 2 match fanatik yo ka gade paske gen anpil fanatik Bayern malgre tou gen anpil fanatik Bayern ki an Ayiti, e genyen tou fanatik Dortmund tou ki ap tann match sa yo. Men nou p ap rete la, nou prale an Frans de preferans e chanpyon an tit, wa d'Europe, Paris Saint-Germain vs Lille. E ki pwonostik ou pou match sa, Jameson? Bon, Lille Paris Saint-Germain, Remy, m ap di w sa deja paske pa gon ekip ki ap jwe an Frans ki pi fò ke Paris Saint-Germain. Tout à fait. Menm ke w wè Paris Saint-Germain depi yon deseni. Menm ke w wè tou dènyeman la l sot pèdi devan ekip Marseille lan, ki se konkiran an, pa gon ekip lòt bò a pi fò ke Paris Saint-Germain. Paske Paris Saint-Germain pral jwe, se vre ekip li amondri, vi avèk tridan atak li an l pa genyen an. M toujou mete Paris Saint-Germain odsi tout ekip ki genyen nan Ligue 1 an. Non, li pwouve l, li pwouve l. Se chak ane ou wè, se Ligue des Champions. Wi. Se yon lè Lille fè yon ti kout chanpyon, epi Monaco, depi lè a ou pa ka di lòt anyen non, se Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain k ap fè mano a mano. Non, e w ap gade tou Paris Saint-Germain kounye a vin yon ekip ki, m ta di, plis konpak, malgre tout blesi li genyen, li vin yon ekip kounye a. Wè, depi depa Mbappé, w ap wè Paris Saint-Germain, li vin yon ekip. M kwè fanatik yo konprann lè w di Paris Saint-Germain vin yon ekip. Paske ou wè, pa genyen, kòm yon brik, pa gen dekole, ou konprann, e jwè ap fè afè pa yo, ego, ou konprann, pa gen bagay sa depi Mbappé vire. Gen koezyon nan ekip lan. Egzakteman. Ou wè, Alchimi an pran. Ou li byen pran, e byen pran, w ap gade malgre blesi ki genyen anndan Paris Saint-Germain, men li ou toujou ou santi ke son bèl ekip, son grand ekip, e byen si devan Barcelone, ou te wè bagay la. Wi. E Jameson. Pandan semèn nan vre, li pase men nan sou Barcelone, 2 buts à 1 lakay Barcelone, men ou pa ka inyore Paris Saint-Germain, li pral jwe a Lille, Lille lakay li se vre, men li pral jwe fas Paris Saint-Germain ki an deplasman. Mwen menm, m toujou vle mete Paris Saint-Germain 60-40 match Lille Paris Saint-Germain. Vi a viktwa. 60-40. Wi, pwonostik mwen e 60-40. Donk, nou n ap raple pou fanatik yo, e Paris Saint-Germain li premye a 15 pwen aprè 6 joune, epi Lille li menm li twouve l nan sizyèm pozisyon an a sèlman 10 pwen. Jameson, m panse ke fanatik yo pou wikenn sa pral jwenn boul, yo pral chita devan televizyon yo, chita devan telefòn yo pou yo ap gade e bèl rankont chòk ki va genyen e nan wikenn nan. Jameson, nou konnen ke nou dwe e gade sa paske se, m ta di se enpòtan lòske ou konnen e Xabi Alonso kòm yon gran coach, e gran coach paske l ap coache yon grand ekip e ki te ranpòte e le prix, le meilleur prix e pandan mwa ki sot pase a e nan mwa septanm nan la se Eder e Sarabia ki ranpòte Ki siksede Xabi Alonso. Vwala, li pran meyè coach. Sa vle di anpil bagay Jameson. E kisa w panse? Bon, Xabi Alonso e moun ki sikseye e moun ki siksede Xabi Alonso nan pri mwa, se coach yo rele Eder Sarabia ki son espanyòl, k ap antrene Elche. M kwè l te jwe 4 match e pou mwa septanm lan nan Liga. Li fè 2 viktwa, li fè 2 nil. Men jiska mentnan, li poko janm pèdi nan Liga. Yes, pou 7 joune jwe, li poko janm pèdi. E sa k fè w wè ekip tankou Elche nan katriyèm plas a 13 pwen. Egzakteman. Donk se sa k fè w wè tou, e m ta di Xabi Alonso pa, Xabi Alonso pa ranpòte, m ta di pri sa pou mwa septanm lan, li fè yon defèt devan Atletico ki koute anpil paske jan n ap di a, ekip Xabi Alonso a, se yon ekip ke n ap tann devan gwo ekiri yo, fòk ke li fè rezilta. Fòk ke li bay rezilta e dayè li pral jwe a Barcelone e devan Atletico li gentan tonbe, ou poko janm konnen kisa sa, kòman sa pral ye devan Barcelone. Donk n ap tann toujou e nou kwè ke Xabi Alonso va fè yon bon travay malgre tout ego ki gen nan ekip la, tout pwoblèm ki genyen. Nou sur ke Xabi Alonso li pral fè kè fanatik yo kontan. E pou meyè bitè yo, nou konnen Kylian Mbappé li deja a 8 gòl, se sa? Se meyè bitè, menm si fanatik ap kritike l, fanatik ap di se ranplasan Penaldo, e wi li choute anpil penal vre, dayè se li menm yo bay premye tirè penalti. Donk, fòk ke li choute yo. Ok, donk lè ekip la jwenn penalti, fòk ke Mbappé choute yo. Byen si, li gentan gen 8 gòl avèk yon pakèt penal, men li rete meyè bitè. Ane sa n ap tann Mbappé e pou Pichichi, paske se pou sa l ap travay, e devan Lewandowski, devan yon pakèt lòt jwè. Donk, nou menm fanatik, sa nou ka fè, se rete swiv. E menm jan nan Alèv TV, n ap fòme w, n ap enfòme w de tout aktyalite ki va genyen, n ap fè pwonostik yo avè w, ou menm tou fanatik, si ke ou wè gon bagay ou ta renmen ajoute, ou ta renmen nou pale, espas kòmantè a, se la deba ye. Jameson, si w gen yon dènye mo pou di avèk fanatik yo, se kisa l va ye? Bon, dènye mo m pou fanatik yo, pwofite chofe ekip nou, epi pa bliye pi bon analiz lan sou Alèv TV, w ap jwenn li. Yes, sir. Pa gen lòt. Epi avèk Jean Remy Saint Jean, mwen Jameson Azor, like, pataje, kòmante, epi deba foutbòl p ap kanpe, Enjeu Sport sou Alèv TV. Deba foutbòl p ap kanpe, fanatik, nou ba w randevou pou yon lòt emisyon. A la pwochèn.